Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm, m espere nou byen, e m espere n ap byen bouje. Ebyen, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se kòman ou kapab kanpe videyo oubyen yon voice oubyen yon foto tou pa download otomatik sou telefòn nou nan domèn WhatsApp. Pafwa ou konn wè ou nan yon gwoup epi yo voye de foto ki vrèman endesan, epi foto sa konn koze gwo dega epi WhatsApp la download yo otomatikman, ebyen sa konn koze anpil dega pa rapò a moun, pa rapò a zanmi ke w prete telefòn yo. Ebyen jodi a la nou vin montre w kòman ou kapab fè sa. E pafwa lè w bezwen ekonomize entènèt ke w genyen nan men w ou pa itilize wifi, ebyen sa konn koze gwo dega tou pa rapò a entènèt ke w ap itilize a si se Ayiti ke w ye souvan sa konn bay anpil pwoblèm e gen telefòn ki pa gen gwo kapasite ebyen lè yo download otomatikman yo konn koze anpil pwoblèm. Ebyen kisa ke nou pral fè? Nou pral gen pou n antre nan WhatsApp nou an ok, nou pral gen pou n antre nan WhatsApp nou an men m ap di nou fè yon ti rete tann pou nou byen gade videyo a. Ebyen ke nou antre nan WhatsApp la, pa m nan gen kòd fò m delòk li. Epi lè ke nou fin antre nan WhatsApp la, nou antre nan entèfas WhatsApp la menm. Epi gen 3 ti boul anlè a la ki rele More Options. Ok, epi n ap antre nan sa ki rele Settings. Sa ki gen pa rapò avèk paramèt an fransè. Ok, la nou wè anlè a, nou wè entèfas la, nou wè kote ke nou wè make Lindsay Possible la se non mwen. Dezyèm nan se Account. Twazyèm nan se Chat. Katriyèm nan se Notifications. Senkyèm nan se Data and Storage. Men sa ke n ap bezwen se data. Ok, padon, si nou wè montre konsa. Sa ke n ap bezwen se data. Men gen rès bagay anba ki se help. E dènye a ki se invite a friend. Ok, lè ke nou pral antre nan sa ki gen rapò avèk data. Ok, vi ke lè nou antre nan sa ki gen rapò avèk data, la nou wè tout afè mwen aktive. Nou wè anlè a, nou wè network usage, storage usage, epi nan anba, n ap wè yon ti ekriti ble avan dènye a ki make media auto download. Epi nan media auto download la, nou wè when using mobile data, e nou wè all media, vle di tout media ou ka download otomatik. Dezyèm nan nou wè when connect and wifi, sa vle di lè w mete sou wifi, l ap download nòmal. Epi when roaming, sa vle di de fichye ki la, e kòm te kapab di ki ap vasiye nan WhatsApp la. Ebyen sa ke nou bezwen fè pou bay la, pou data, epi n ap dezaktive tout sa. N ap antre nan when using, n ap dezaktive tout. Epi nan dezyèm nan, nou wè when using, when connect to on wifi, ebyen n ap dezaktive tout sa yo nèt. Epi nan dènye a, nou prale nan when roaming, ebyen nou pral dezaktive when roaming nan menm jan avèk tout bagay yo. Wè la, depi w dezaktive tout bagay sa yo, zanmi m, WhatsApp ou an pa ka download ni foto, ni voice, ni videyo otomatikman ankò. Lè sa li w ap gen lapè avèk ni entènèt ou, avèk espas telefòn ou. Kounye a, videyo ki w ap ka download yo avèk pwòp tèt pa w. Gen videyo ki vrèman endesan, ke yo pa vle moun wè yo, ebyen WhatsApp la konn fè moun wè yo san w pa panse. Ebyen, si videyo a fè kè w kontan, zanmi m, ou kapab mete yon pous. Si w ta anvi yon lòt zanmi w konnen ki travay, ki te fè e kijan ou resevwa sa, just pataje videyo a ebyen kite yon kòmantè pou mwen. M espere nou la e mèsi zanmi m yo. Bye bye, fòk mwen ale.